Nan sa ki gen pou wè ak enfrastrikti woutyè, Ekselans Jovenel Moïse rive fè sa anpil moun te panse ki enposib, rebay TPTC lavi, rebay enstitisyon sila vrè plas li gras ak 123 milyon dola ekipman lou pou 10 depatman peyi a. Sa ki vin reponn a bezwen pou entèkonekte anpil zòn nan peyi a, sa ki vin ede tou mete yon bout nan gaspiyaj lajan ki te genyen nan zafè konstwi wout nan tout peyi a. Gras ak materyèl sa yo, epi 2 izin asfalt ki plase youn nan Kanperen ak lòt la nan Lakil Gwo Mòn, gen anviwon 1500 kilomèt bon wout ki an konstriksyon nan tout peyi a nan sèlman 2 lane. Gen plis pase 77 kilomèt wout ki kòmanse ap pran fòm pou konekte, kòmsadwa, Kafou Jòf ak Gwo Mòn, Gonayiv Tènèv, Kafou Woje Pòs Pyero. Twonson wout Kafou Jòf Ansafolè a ki te stad pwomès kanpay, se yon reyalite k ap parèt pi klè nan je popilasyon an a chak aksyon ki poze. Depi aprè 5 kilomèt asfalt ki te poze sou wout la nan mwa desanm pase a, gen anpil travay ki deja reyalize sou twonson wout Kafou Jòf Ansafolè a, nan lide pou pote amelyorasyon nan fason moun Nòdwès ak Latibonit te konn vwayaje. Soti PK 5 pou rive PK 23, gen anpil travay k ap reyalize, tankou devyasyon ki soti nan PK 15 pou al bout nan Mòn Lakrèt, kanalizasyon, drenaj pou anpeche dlo vin kraze wout la lè l fin fèt, terasman, elajisman kote ki te twò piti yo ak rediksyon pant epi anpil lòt ankò. Pou konnya, gen 5 kilomèt wout ki pare pou resevwa asfalt, soti nan pon Twa Rivyè pou rive pon Dlo Blan. Se izin Lakil Gwo Mòn nan k ap pwodui asfalt pou twonson sila. Tout sa, se fwi travay chèf Leta a ki te pran dispozisyon pou plase plizyè izin nan divès kote nan peyi a. Wout Kafou Jòf Ansafolè a ap fèt e l ap byen fèt. Renovasyon anndan vil Gwo Mòn. Aktyèlman, gen gwo mobilizasyon k ap fèt pou betone anpil ri anndan vil Gonayiv. La, nou nan zòn Raboto. Men pa konsekans, nou t ap viv nan yon sitiyasyon ki trè difisil. Lè moman lapli, se sou do paran ap pote timoun janbe lari ale lekòl. Men jounen jodi a, gras a gouvènman an, li fè yon bèl efò pou nou. Men nou konnen se yon kòmansman ki fèt, fò gen fen. Kabyenmenm, nou felisite l anpil. Sitou pou mwen menm, m felisite pou sa gouvènman fè a e l ap kontinye fè. E gen kèk jèn tou ki nan chomaj tou, mwayennan yo jwenn ti okazyon, y ap jwenn kèk ti lamanjaj. Prezidan Jovenel te di, depi nou ba li kanivo, nou ba l twotwa, l ap ban nou asfalt. E anplis, izin asfalt la, nan Gran Nò la, se lakay nou li ye. Avèk prezans izin sa ki la, sa pral pèmèt tou ke tout Gran Nò a sòti nan sitiyasyon danklavman ke yo te ye, kote pa gen wout pou rive. Paske pa bliye ke se inik depatman jewografik anndan peyi a ki pa t janm wè asfalt ditou. Anvan wout sa a, se yon wout ki pa t bon menm, ki te plen twou. Kote machin ap kouri la tout jounen, pyès machin ap kraze, aksidan ap fèt nan wout la. Wout la pa t bon. Men depi m timoun jwenn wout sa a, yo di m l ap fèt. Men m pa janm jwenn anyen fèt ladan. Gen moun ki di se maji chofè machin fè pou wout la pa fèt, se pa vre. Men jounen jodi a, prezidan Jovenel ak tout ekip li yo, li pran yon desizyon, maji al kraze l wi. Gen plis pase 50 pon k ap konstwi nan tout peyi a. Gen 11 pon k ap konstwi nan depatman Nòdwès peyi a, senk lòt sou twonson Ench Sen Rafayèl la, kat gwo pon nan depatman Grandans. Nan depatman Nip menm, karavàn nan ap franchi plizyè pa. Konstriksyon plis pase 108 kilomèt wout gentan lanse, avèk gwo avanse ki gentan fèt nan wout Kavayon Baradè, Peti Twou de Nip Baradè, Ansavo, Vyebou, Mousinyak Lomon, Desous Bèl Rivyè, Baradè pou al Kavayon. Nan depatman Grandans, operasyon yo lanse pou lave figi depatman an, ak konstriksyon plis pase 92 kilomèt wout, tankou Jeremi Bonbon, Kafou Zaboka Pestèl, Kafou Chal Koray, epi Koray Pestèl, travay renovasyon anndan vil Jeremi. Wout la pa t bon ditou. Ditou, ditou, wout la pa t janm bon. Paske tout prezidan k pase a yo, nou pa t janm wè anyen k regle. E gras a Jovenel Moïse ki fè nou wè bèl wout sa, e sèl prezidan Jovenel ki fè l. Antouka mwen menm m kontan, m kontan, m kontan. Si ta gon vòt m ap reba li l ankò. Se yon rak bra l te ye. Nou pa t gen wout pou n te pase. Lè m t ap fè kay la, e jis devan lari a, m pran sab materyo, paske machin pa t ka antre, moto pa t ka antre. M kontan wout la, m kontan, m di nou mèsi, an chèf la mèsi. Tan se yon wout aksè nan te difisil. Bon, te konn antre kanmenm paske se nou menm alamèt te fè li. Men tan kounye a la, nou wè gouvènman an ap fè yon mannèv pou li rann aksè dantre an pi fasil. Donk se ta yon rezon pou n ta di tou, gouvènman petèt li manke mwayen. Si gouvènman te gen plis mwayen, li t ap fè plis efò, li t ap fè plis bagay. Paske wout sa la, lè w sot Bonbon, lè w soti tankou lan Lendi, se jis anba lavil pou pase, pou moute, pou pou lopital la e sa, pou moute bòd, lè sa ou pase anpil trajè. Men pandan se tan wout sa vin fèt kounye a la, li vin diminye avèk tout trajè sa yo kounye a, ni blokis tou nan pou bò isi, avèk tou wout sa la tou te vin bay anpil pousyè, mezi kay yo, lè w antre andedan li mèt la, ou mèt te mete mèb la kounye a la, pousyè anvayi, labou, e gade lè timoun pral lekòl se yon pwoblèm li ye. Men pandan ke wout la vin fèt kounye a la, li vin jwenn yon bèl soulajman kounye a la, li vrèman bon. Wi, plizyè kandida pase. Bon, mwen menm m gen 9 an bò isi an, pa gen anyen ki te konn regle bò isi a ditou, ditou, ditou. Yo konn pwomèt men yo pa konn fè anyen. Yo pa konn fè anyen ladan l. Pral legliz lè m met yon vye soulye nan pye m e degangole l ap degangole desann. Wout la pa t bon ditou. Kounye a m santi m trè fyè de wout la paske m wè l fèt. Se yon rèv ki vin yon reyalite paske se nou menm ki fè bò isi a. Paske se premye abitan nan zòn nan nou ye e se nou ki te fè trase a avèk men nou. Pa egzanp, bon, nou pa janm konnen si li konn travay konsa sa ap fèt paske nòmalman nou te fè l plis pou nou abite. Men nòmalman enpòtans wout bò isi a se li dezanklave Bòd la alasous paske nòmalman konsidere yon moun soti Bòd, bò Lasent Fami, li prale ayewopò. L oblije pase pa lavil la e tandiske gen debouche a li kòmsi li enpòtan. Se youn nan wout kòmsi nou estime ki trè enpòtan ki dezanklave vil la. Pil chanjman ki ap fèt pou le moman nan peyi a. Mwen apresye inisyativ la, sa demontre ke avèk travay tanzantan ki fèt nan chak zòn, se yon devlopman li ye. Lè w ap gade wout sa, se yon wout ki trè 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 enpòtan pou depatman an, kèlkeswa moun ki nan depatman an l ap itil li, asavwa ke lò ke ou sot Lasous, ou ta di m konsa ke ou bezwen Bòd, ou t ap oblije, pa egzanp, ou ta bezwen nimewo 2 lavil nèt pou ta pase pou al nimewo 2, men avèk debouche sa ki gen la, ou jis sot Bòd w al nimewo 2, epi moun ki nimewo 2 tou p ap bezwen desann pa lavil alòdinè jan yo te konn fè l la, yo jis angis moute la epi y ale Bòd. Jan de travay sa yo, nou felisite gouvèneman, nou felisite moun ki lan peyi a ki pou bay pèp la sèvis yo, kidonk fòk yo kontinye travay. Epi an menm tan tou n ap di, nèg k ap vòlè kòb leta yo, nèg k ap kraze peyi a, mete destabilizasyon nan peyi a. On gouvèneman moute, kite sa a fini, si l pa bon, n a sanksyone l sou on lòt bò. Nou pa kab kouri dèyè prezidan, moute prezidan. Bon, ou wè wout sa k ap fèt sa la, bon men m ap di n sa ak tout franchiz mwen. Demen maten, ou tande yo di w gon destabilizasyon, tout sa w wè n ap fè la epi tout kanpe. Èske peyi a ka kontinye konsa? Nan depatman Sidès, gen 230 kilomèt wout an konstriksyon, 147 kilomèt pou relye Marigo ak Ansapit, Jakmèl Kòtdefè, Jakmèl Lavale. Avan sa, wout la pa t bon ditou, ditou, ditou tou. E se tankou lè lapli vini, menm moto pa t ka pase nan wout la. Men kounye a, m kontan jan wout la ye la. M wè prezidan an fè yon bèl bagay pou Lavanno, ant Lavanno se Lamontay. E nou menm tou, nou kontan sa l fè a. Nou pa t espere si wout sa a t ap bay la. E premye prezidan m wè ki fè yon bagay pou Lavanno. Nan sid peyi a, depi lè karavàn nan antre, li poko janm kite depatman an. Wout Kafou Jout Senjan disid la, RN 7 pou ale Manich, Kafou Meridyen disis, Se e vlope yo vlope nou, nou pa t konn wè anyen. E se sa nou wè, se yon gwo kout chapo l ye, se e sa k ban nou tout atitid ki sa l fè pou nou an, nou wè se yon gwo fyète l fè pou nou la. Sa a se verite, verite. Menm ke ni lòt ki kòmsi la, ki pa ta asepte l, men sa nou menm nou wè, fòs sa a li fèt pou toutan. Travay konstriksyon boulva Dimasè Estime a nan Beladè, travay renovasyon anndan vil Beladè, twonson Ench Sen Rafayèl la, Nan Savanèt, karavàn nan ap travay pou reyabilite wout Kafou Flande Savanèt la. Nan nò peyi a, wout Kankòk Vodrèy la, travay vil Lenbe, wout Baryè Batan, wout Karakòl. Pousyè ki konn gen k ap frape m lè m ap travay la sèlman. Lè vin gen wout la se yon bagay ki diferan paske m pa gen pwoblèm lè m ka rete la van ap vante, m kontinye ap travay men oparavan m pa t ka fè sa. Tout Karakòl lan gwo, jèn, timoun, granmoun, tout nèt kontan anpil paske pou gwosè travay sa ki fèt la. Paske nou te bezwen anpil, anpil, apre anpil, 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 anpil. Men nan moman, m ka di w pa gen moun ki pa apresye travay sa. Tout moun apresye l. Aktivite moun ap fè, sa pa amelyore pou ou lè wout la la, paske tout sa w ap fè vin pi alèz. Materyo pou nou vin avè machin, lè pou nou vini. Pafwa gen sèten bagay nou konn vle vin avè, paske wout la, jan l ye la, menm yon moto nou pran nou mete ba yo, nou vini konsa. Se lè li pa potko gen wout sa, se nan labou tout moun t ap met pye yo. Pafwa toujou ap gade sa lòt gran peyi ap fè pou yo panse nou ka fè. Se pa mirak, tout sa k ap fèt se pa mirak li ye, se travay au jour le jour pou l fèt. Pafwa gen volonte men yo poko ka fèt. Moun nan panse toutan se ak yon bagèt majik y ap fè tout bagay. Fò nou pran pasyans pafwa pou nou jwenn kèk lòt bagay ki ka vini. Nou gen bezwen se vre, men nou konnen tout pa ka fèt yon sèl fwa. Renovasyon nan divès ri anndan Kap-Ayisyen, wout Labadi a, se kèk pami gwo chantye ki montre aklè volonte chèf Leta a pou rebay depatman Nò a fyète li. Non pa m se Duchesne Mykenly, kote nou n ap gade la se Fort Saint Michel, rue du Fort. N ap di yon gran mèsi a Leta ki panse a moun rue du Fort paske nou te nan yon katye ki te ranpli ranpli de bou, kounye a la nou gen yon bèl wout e nou gen kouran an e n ap di yon gran mèsi e kote nou ye la se Guilou Bar jan n ap gade la. Se nou menm ki la ap tankou pou nou ka ede moun yo. Lè moun yo bezwen enjoy yo, le swa nou vann barbecue, yo enjoy yo la. O non de tout moun Fò Sen Michèl Rue du Fort, n ap di yon gran mèsi a prezidan an ki panse a nou menm paske nou t ap viv nan yon sitiyasyon ki pa t twò nòmal, ki te parèt yon ti jan kritik. E jan n ap gade jounen jodi a, li ban nou yon bèl wout pou moto, machin, tout moun ka sikile alèz, li ban nou kouran, n ap di mèsi a prezidan nou an ki te panse a nou. Karavàn nan, nou raple gwo mirak li te fè nan vil Okay, kote li mete asfalt nan plizyè ri. Karavàn nan asfalte tou wout nan Kanperen, betonaj anba kan, elatriye. Nou pap bliye travay asfaltaj, betonaj ak kanalizasyon anndan vil Twoudinò nan depatman Nòdès peyi a. Nan depatman Lwès, tout moun ka konstate travay ki reyalize nan dezyèm ak katriyèm avni, travay ibanizasyon ak renovasyon k ap fèt nan divès kote nan zòn metwopolitèn nan. 24 kilomèt wout soti Kolin nan Gresye pou rive Makoura nan Kenskòf. 2 kilomèt wout soti Kanasik pou rive Kristòf Chanèl. 1,14 kilomèt wout Kot Plaj 26, Bòlòs, Aman Woli pwolonje. Wout sa se yon wout m te swaf plis ke 25 an m te bezwen wout sa menm. Sa se kay mwen, konprann, se kay mwen. Yo mande m 2 mèt 40 san ezitasyon, se yon wout m te swaf, m vini m kraze l. Yo make 2 mèt 40, m bay 2 mèt 60. Yon wout ki te kòmanse an tè, li te an tè bati. Se yon wout an tè bati, li pa t janm fèt. Li pa janm fèt, konprann? Men m gen kay sa a, se yon wout ki te gen 25 a 30 an. Nou menm nan zòn nan, nou te toujou ap goumen pou wout sa a fèt. Wout la pa t janm te ka fèt. Yo fè yon ti mòso anba, yon ti mòso anwo, men la, gran travo yo pa t janm fèt. Monchè, konpliman avèk prezidan de la repiblik la ki pran sa avèk anpil kè, de kè, epi monchè li ba nou wout la, konpliman. Ri Dèkazèn, ri Pave, Wout 9, ri Magwa, ri JB Desab, zòn Otèl Chandelye, antre Dèlma 60, ri Dalya, ri Pasiflò, Ti Plas Kazo 1, 2, 3, 6 kilomèt. Mayi Gate 8, 1 kilomèt zòn MSPP, avni Mayi Gate Gérald Bataille, boulva Tousen Louvèti, blòk DCPJ, boulva Marasa, Pon Taba, pòs polis Kwadèboukè, wout Dime nan Kwadèboukè, wout Lilavwa, 5,8 kilomèt. RNB, Kwadèboukè Malpas, 11 kilomèt. Wout Kazal, Bit Bwaye, wout anndan komin Dèlma, wout nan Petyonvil. Renovasyon nan Tomazo, Kòniyon. Nan kad pwogram mete kanivo n ap mete beton an, gwo mirak fèt nan komin Dèlma, Taba, Kafou, pou n site sa yo sèlman. Men wout sa se yon wout ki te ekstrèmman enpratikab. Tout machin kamyonèt yo tout fin kraze. N ap dire 2 zèdtan pou nou soti Tomazo pou nou rive Kwadèboukè. Tèlman pousyè ap bat nou. Lò van an pase, voye tout pil tè a vin antre ke vin sal tout sa n ap fè la. Kounye a mwen trè byen kontan, m wè travay sa k ap fèt la, se yon fyète pou nou menm nan Tomazo. Sa yo se bon bagay, paske chak jou y ap amelyore lavi anpil moun. N ap travay pandan n ap panse avè w, pandan n ap panse ak sa ki pou ou, pandan n ap panse ak sa ki pou tout Ayisyen.